Bonjour, bonsoir, salut, bonsoir, sa kap fèt YouTube? Bienvenue sur channel Arden Dorilis la, wap jwenn prank, vlog, challenge, konsèy, etc. Pa bliye lè w monte sou channel sa, abòne avèk channel la, lè w fin abòne peze ti klòch la pou kap jwenn notifikasyon a chak fwa lage yon video, epi like, kòmante, pataje video m yo ou pap regrèt mes amours e m di yon gran mèsi avèk tout zanmi m yo ki toujou pran tan yo, pran san yo pou yo gade tout video sa. Hello guys, sa kap fèt YouTube? Jodi a mwen tounen back avèk yon video pou nou timoun. Video jodi a guys, men ki video l pral ye, se yon prank. Nou wè m pa janm fè prank, koz prank pa fasil pou fèt lakay la, koz ke lakay la pa gen yon bon espas pou moun fè prank. Tankou yo pa gen kote pou nou sere kamera. Ok? Mes amours, avan m pale nou de prank lan, si nou wè ke feyton an pako tonbe sou chanèl an nan, se yon ti pwoblèm kamera. E a kamera ankò non, se yon ti pwoblèm. E tankou gen yon kote jump lan gen pwoblèm, lòt bagay ankò gen pwoblèm. Ki vle di bagay yo vrèman pa fasil pou nou. Ok? Men n ap fè tout mwayen pou nou lage pi bèl videyo pou nou. Lè nou ka lage feyton an, n ap lage l pou nou, mes amours. Ok. Prank ki pral fèt jodi a, kòman l pral fèt adann? Prank lan, mes amours, m pral pran kamera, m ap mete kamera a viv vwa. M ap mete kamera devan tout moun, epi gen yon kòb ki vini pou frè m nan. M pral pran kòb sa, m ap di timoun yo konsa, malgre mwen rive a 979 oubyen 981 abòne, YouTube voye peye m paske m gen yon videyo ki gen 18 000 views. Ok? Yeah. Ki gen 18 000 views, YouTube voye peye m. Kounye a, pandan YouTube voye peye m, mwen menm m ap ba chak moun 150 dola nan kòb la. Kounye a, m te gentan di yo sa, m rele yo nan telefòn, m di yo men sa k pase, men sa k pase pou yo vini. Kounye a, lè yo vini, m ap mete kamera devan yo, kounye a pou yo ap gade. Timoun, prank lan ap, m pale twòp. Ok, ann al wè prank lan. Hi guys, sa k ap fèt YouTube? Jodi a, se Arden ki vini nan kay la. Si w wè tout medam yo reyini, guys, se yon bagay ki rive nou. Nou sitèlman kontan, mes amours, nou pa ka pale ankò. Ok, nou di nou tout mèsi paske nou fè nou rive kote nou ye la jodi a. Gen lè, m pa konnen si se YouTube ki chanje bagay yo, m gen 979 abòne, epi m gen yon videyo ki gen 18 000 views. Kounye a YouTube voye kòb pou mwen, mes amours, kounye a m ap remèsye nou, e medam yo ankò vin remèsye nou tou. E m ap bay chak medam yo kantite kòb yo menm yo konn travay pou mwen. M di medam yo mèsi, e medam yo ap di nou mèsi tou, mes amours. Ok? Chak moun pral di yon bagay, mes amours. Hi YouTube, se Bianca. Jodi a m tounen lakay nou ankò. Nou konn wè m nan feyton yo deja. M ap di nou mèsi paske nou abòne, nou pataje, nou gade videyo yo. Pa bliye abòne avèk chanèl mwen ki se Paul Bianca, epi n ap jwenn plis videyo toujou. Mèsi. Hi YouTube, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Se Abigail, non pa m se Abigail Jean. Pa bliye abòne avèk chanèl mwen an. Mwen vin la, vin remèsye nou anpil, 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 anpil. Pou sa YouTube fè pou Aden Dorilis, vin remèsye nou anpil, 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 anpil. Apre sa, pa bliye pataje, kòmante, like videyo yo. Mèsi anpil, mes amours. Hi YouTube, non pa m se Lovely Joseph, mwen di mèsi pou abòne yo. E m ta swete pou nou ale sou chanèl ki se Lovely Joseph la pou nou abòne avè m, pou nou pataje, pou nou kòmante. Mwen di nou mèsi anpil tou. E nou kòmante mwen, m ap fè nou back tou. Mèsi. Ok guys, se tout sa nou te gen pou nou te di nou. Nou pa t ka pa vini pou nou te vin remèsye nou. Videyo a p ap yon videyo ki twò twò long paske fò m peye medam yo. Guys, anfen, nou di Bondye mèsi, mes amours, pou tankou pou sa ki rive nou la. Epi, sa, ou ap di anyen? Kote? Oh, mwen kontan met men w sou mwen. Ka fè pa chemizèt la? Gade, Bianca pa ka rete pou yo bay ti kòbèy la. Se kòb mwen boule, paske m pa ka fèt konsa. Bon, bon. Wap parèt, Yale? Ok guys, anpil lòt Nou gen lòt atis nan kay la toujou, malgre yo poko parèt nan feyton an, so yo gen pou yo parèt. Nou pran pasyans, feyton ap vini. Ok. Nou pral aplodi Fredlin. Yo te san mare, ok. Sa se Guerlin, ok. Hello, hello guys, m salye nou tout, mèsi, mèsi. Paske nou fè mwen menm se yon aktè nan feyton an. E m felisite pitit fi m. Yeah guys. Bon, mwen menm se Fredlin e m felisite Adèle e pou efò li e pou kòb sa ke li pral fè m byen pase avè l. Guerlin, sa pral distribiye pou nou. Yeah, yeah. Voilà. Ok mes amours, rete branche, n ap jwenn, e, kòman yo rele bagay la ankò, Aksyon Verite Challenge. E w ap jwenn anpil lòt bagay, ok. N ap di nou videyo a p ap twò long akoz se remèsiman nou t ap jis fè, ok, n ap kontinye travay pou nou, kontinye pataje, kontinye like, pa bliye. Pa bliye m ki se e nan channel Lovely Joseph la. Ok, Paske m ap M ap travay pou nou. Lòt semèn nan. Ok guys, nou pral fè videyo pou nou lage kounya la. Ok, nou p ap twò rete. Gale! Ok timoun, se te yon ti tèt prank, kòb la pa pou mwen. Bye bye. Kòb la pa pou mwen, mes amours! Chine! Gade Lovely! Ou tèl kwè? Lage m! Ou tèl kwè? Voye lajan pou Wesley. Pou l achte machin pou anivèsè l, yo voye l pou l achte machin pou anivèsè l. Wi timoun, si nou wè prank sa, si nou wè prank sa, boule m! Lovely kwè! La se machin li pral achte. Lovely kwè! Ah, m pa t gentan di Bianca, m pa t gentan di Adèle se fè l kòb la Wesley. Si nou wè prank lan boule, pataje l prank. Lage! Sa sou mwen! Sa sou mwen! Lovely kwè! Sa sou mwen. Mezanmi! Ou pa kwè tou non, ou te pran l pou ap di ou pa Lovely kwè. Li rele m li di m pa kwè, li di w ap pran l, li di m pa kwè. Jis anndan mwen, m di pa. Lè yo te 1000 abòne, YouTube pa t ap ba w tout kòb sa mezanmi. Pou yo ta ba w 3000 dola ameriken. Konbyen dola ameriken? Epi yo fè plis pa kwè. Li ta kòmanse fè yo 50, 60. Ok guys, gade figi Lovely, ok, tout sa k ap di yo pa kwè, yo te gentan, wouyy Jezi Lovely tiyem timoun. Yo te gentan kwè, mes amours. Ki vle di pataje videyo sa pou nou mes amours, si nou wè son best prank de l'année 2020, ok, pataje videyo a pou nou. N ap wè nan lòt videyo mes amours. M ap pran reyaksyon Lovely. Bye. Anmwey timoun bèy la.